Non pa m se Vanessa. Avan mwen rive nan Legliz Inivèsèl, m te gen yon lavi konplètman echwe. Fanmi mwen avan pa t gen okenn bagay. Papa m ak manman m pa t gen kondisyon pou ban m sa k pi bon. M te soufri anpil paske m te viv nan yon gwo mizè. Papa m te bwè anpil, e tout bagay li touche, li gaspiye ak bwason. Lè m rive nan Legliz Inivèsèl, m te aprann ke si m kòmanse bay pou Bondye sa ki apa pou li, ladim. Nan kòmansman, m te kòmanse fè kèk bagay, epi kèk bagay kòmanse chanje, e mwen te panse konsa, ah, m pa bezwen fè l ankò. Epi mwen kanpe bay ladim, kòmanse mete konfyans sou tèt mwen, epi yon pakèt pwoblèm kòmanse vini sou lavi mwen, maryaj mwen kraze, pitit mwen malad chak jou, chak jou. M te mennen nan kay doktè, doktè pa t gen kondisyon pou ba l solisyon nan pwoblèm sa. Chak moman nan semèn, kèk moman nan semèn, nou kouri pou ale nan kay doktè avè l e pa t gen solisyon. Jiska yon jou, nou pa t gen kondisyon pou peye limyè ak dlo nan kay nou, e m te panse konsa, tout bagay sa yo soti mal akòz m t ap touche nan sa ki apa pou Bondye, paske m pa t bay ladim pou Bondye. Jiska yon jou, m te kòmanse bay ankò, m te kòmanse tounen fidèl a Bondye ankò. Apre sa, Bondye te kòmanse chanje tout bagay. Avan, m pa t gen okenn rezon nan lavi mwen, sans, benediksyon nan lavi mwen. Jodi a, tout bagay chanje. Mwen gen fakilte, mwen byen ak mari mwen, mari mwen gen biznis pa l, l ap travay pou kont li. Ansanm, nou gen yon bèl kay, yon bèl kondisyon, n ap reyisi nan tout bagay, manje byen, gen kondisyon pou fanmi mwen. Pitit mwen ki te gen nan pakèt pwoblèm sante, jodi a, li pa bezwen ale nan kay doktè. Apre m bay ladim pou Bondye, lavi m chanje konplètman.